Mesye, pandan n ap manje mang lan, ban m poze nou yon kesyon. Ki kesyon ye la, Tich? Fanm nan ak ou mang, sa k pi dous? Mwen, fanm nan, Tich. Menm tou, si m ta pran fanm nan, m ta pran fanm nan. Fanm yo twò trèt deyò a, nèg. Mwen, mang lan m ap pran. Fanm yo twò trèt, nèg. Pou tan, wi. Mwen di w fanm yo twò trèt. Ha, fanm nan m ta pran. Mwen fanm yo m ta. Oh, ti mesye, sa k ap fèt? Pull up. Konnen ou menm se yon visye, kote k gen manje fò w la. Kote k gen manje ou pa ka pa la. M pa sou bay manje, m pa sou bay manje avè nou. M pa sou bay manje. Se an palan de sa, nou konnen kowona ap fè ravaj nan peyi a. Nou pa mete nou an karantèn. Nou pa. Oubyen an karantèn. Menm mang yo ki nan men nou la, m pa kwè nou lave yo. Tòg pa nan bagay sa. Sa fè sans. Epi mesye, ban m di nou, nan lari konsa, nou pa sipoze ap lage mang, po mang konsa, mesye. Bay majistra pa fè rele w ap vin fè la. Foli majistra w gen la. N ap manje mang yo, nou sipoze gon veso pou nou ranmase po mang yo. Dakò majistra, nou pa t konnen. W ap vin fè moun lamoral la. Ban m di nou, mesye, ban m pote yon ti konsèy pou nou. Anviwònman se pou nou tout li ye. Nou sipoze kenbe anviwònman pwòp kote n ap viv la. Ou konprann? Nou pa sipoze ap voye fatra, jete po mang. Dakò majistra. Ou konnen? Dakò majistra. Mesye, wè, m gon zen pou nou. Bon, sa m te gen pou m di nou an, m poko menm di nou li. Ah, m konnen sa. Ban nou zen. Se ban m di nou, mesye. Yon ti fanm m tèlman damou, mesye. M pa konnen menm. Manzè, manzè, m prèske fou pou manzè wi, mesye. Se sa k te rete. Kounye a damou pou fanm. Jan fanm yo trèt nan moman, damou pou fanm. Non, pa di, damou pou fanm non, nèg. Pa di sa, mesye. Pa di sa. E mwen k ap fonksyone ansanm avèk manzè, e mwen konnen kòman l ye. Non, fanm yo trèt. Fanm yo trèt nan moman, nèg. Fanm yo twò trèt. Rit wi mesye, ti fanm ki rete pi ba la. Sa k gen kòm? Rit. Rit kisa? Kisa Rit gen? E pa se gen non. E pa se gen zanman. Kisa l genyen mesye? Kisa nou fè la pou ta gentan mande nou goumen la pou ta fache? Kòmsi madanm an m gon defo? Non! Pa janm ka di bagay konsa monchè. Sa nou konn de madanm? Eskize. Ay madanm. Chita monchè. Son fanm m tèlman fou pou li mesye. E m pa kwè manzè ap twonpe m ditou. Se vre? Wa di m te di w. Manzè p ap twonpe m. M twò renmen manzè. Wa di m te di w sa. Bagay serye. Wa di m te di w sa. Pale, se pou pale. Sa fèt ti mesye. Poze chomo, poze chomo. Respè. Oh, mesye. Sa pa jwe tout bon. Yo, tchou. Yo. Sa nou gen mesye. E Aritza? E pa Aritza. E pa Aritza? E pa Aritza? Mesye, e pou fòm yo trèt de wa, frè m. Sa m t ap di w. Mwen kou may la posib li pou mwen sa yo t ap fè. M te pale w, men. M te pale w, m te, lè w te di rit la, m te gentan wè. Mesye, de tout fason, fò may rapousib manzè. Enben, kouraj frè m. Kouraj zanman m. M te pale w. Sa, m te di misye gen trè byento pou l fou pou fanm sa. Rit! Mesye, ou rekonèt jenòm sa? Mwen menm ou pa rekonèt la, Rit? Mwen pa rekonèt. Mwen avè w, nou fin fiyanse, bagay sa yo tout paran konnen, m ay lakay ou, epi kounye a w di w pa rekonèt mwen? Mwen menm? Wi. Genlè se pa nou twonpe. Oh, mesye, gad kòman fanm ye nan moman. Mwen, pou jan mwen avè w t ap viv, Rit, pou jan m te renmen w, epi w fè m sa, ou fè m tenten sa, hein? Pou misye fache pou tèt li wè m ap bon nan. Ah, mesye, fanm vre. Ou di se Rit ki ta fè m sa, mesye. Pou jan m t ap byen viv ansanm avèk Rit. Mesye, poze non, mesye. Ah, mesye. Se ou pa di m Don Roro t ap fou nan men m. Ah, li gaye. Atche. Don Roro gaye. Li fou, pale wi. Mesye, ou wè nou menm ki jèn la, m pi gran pami nou la. Ou wè nou menm ki jèn la, fò nou pran egzanp pou nou pa damou fanm. Mesye, fanm pa gen pi serye non mesye. Ah, misye pa menm jan mawozo, misye. E pa sa mesye. Eh mesye, damou pa gen sa ladan. Bouch li pa dou nèg. Atansyon. Si fanm lan renmen lòt nèg la, don nou pran ban nèt wi. E m konnen Rochambeau se yon bon jèn jan ye. Ti fanm nan pa sa ki la nèg. Ti fanm nan pa. Sa tris, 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 pou bon moun nan, men yon baby pou kite l ale. Lanmou mande sakrifis.